pral konn yon lòt bagay. Peyi sa a pral konn yon lòt bagay pa rapò avèk aktè yo la ki sou tèren an. Sektè demokratik, Pitit Desalin, tèt ansanm pati politik yo, ansanm òganizasyon de lopozisyon e lòt pèsonalite, sosyete sivil, lajenès. Jounen jodi an, nou pral fè rasanbleman sa a. Nou p ap fè yon rasanbleman ankò pou ke pitit kolon yo vin di ke tout byen yo se pou yo. Men m panse jodi an fò n di sa. Olye ke nou, yon ti gwoup ap bwè chanpay, ke nou gen dlo trete pou tout moun. Sa a fò n rive ladan l. Dakò. Dakò, Patrick Garaudy. Sou, ou tande, ou te tande PM nan? Bon, pandan m ap vini la, mwen tande an pati, men atravè de entèvansyon ki sot fèt yo, mwen genyen yon ide plizoumwen de sa ki di, wè. Bon, mwen rejwenn mwen jeneralman avèk deklarasyon ki fèt anvan yo, ki fèt pa André Michel e pa Patrick, an gwo, ou wè. Sèl bagay mwen te ka ajoute a sa mesye, salut. Sèl bagay mwen te ka ajoute a sa mesye di yo, se, yo sot di la, se ke genyen yon tandans nan peyi an, e pa sèlman nan peyi an, men o nivo entènasyonal, ke chak tan yon kategori moun reklame dwa yo, oubyen yo pwoteste, oubyen yo mande jistis, oubyen yo gen de revandikasyon, nou fè l parèt kòmsi se yon bagay ki lèd, kòmsi se yon bagay ki inakseptab. Ok. Dans tous les pays au monde, ok, mas yo pran lari, yo pwoteste, yo mande jistis, yo mete an defi dirijan yo. E ou kapab wè gen de peyi lè sa fèt, gen moun ki menm romantisize li, ou konprann? Tankou yo ka pale w de prentan arab, ou wè, yo ka pale w de livè ris, de ete chinwa. Men lè se ann Ayiti, ok, e an jeneral, jan mesye yo sot di la, lè se yon kategori de moun, yo trete yo de bandi, yo trete yo de vwayou. Se kòmsi moun sa yo pa gen dwa, yo sipoze ap viv toutan nan difikilte, nan mizè, e yo dwe aksepte linakseptab. Ok? E m panse se yon bagay ki enpòtan. E nan kad sa a, mwen panse ke nou dwe sipòte revandikasyon moun yo ki mande redisyon dè kont. Nou dwe sipòte demand moun yo si yo panse ke drapo nwa e wouj lan li plis senbolize istwa peyi an avèk kiyès nou ye ke drapo ble e wouj lan. M panse M ap vin nan sijè sa aprè. De revandikasyon mwen panse ki nòmal. Men sa mwen te sitou retni lan deklarasyon premye minis lan, puiske se de sa li il s'agit, mwen panse gen yon defans un petit peu honteuse, ok, ke yon seri de moun, sous le couvert d'être démocrate oubyen de vouloir la paix, ke yo fè pou defann yon eta de fèt ki inakseptab e pou defann elit tradisyonèl yo. Ok. Se kòmsi yon gwoup bandi rantre lakay ou la a, yo vyole fanmi w, yo pran tout byen, yo rantre lan kòfrefò, yo pran bijou, yo pran kòb ou te gen lan kay lan, bagay sa yo, ou konprann, y ap gawote ou. Epi briskman, ou jwenn yon fizi 12 ou rale l sou yo, epi yo di w monchè, sa k pase w la vyolans p ap mennen okenn kote non. Poukisa w ap fè la? Bon, ou konnen san p ap jere pwoblèm nan, pa vre? Ou pral fè vyolans pou granmesi. Bagay sa yo se lapè. Men pandan l ap mande w lapè an, biten an nan men l. Li pa remèt ou biten an non. Biten an nan men l, men li menm l ap kritike w pou l di w pa fè vyolans, pa bagay. Donk sa vle di ke moun yo vle yon pè kote ke moun yo ap soufri an silans, kote moun yo aksepte linakseptab, kote yo dwe aksepte linakseptab san pwotestasyon, san mo di. Men m pa panse ke sa fèt e fezab e akseptab Ozetazini, an Frans, an Palestin, o Kanada, m pa panse li akseptab an Ayiti non plis. Mwen panse ke moun yo an dwa de fè revandikasyon sa yo. E lè yo gen de reprezantan ki pa reprezante yo vrèman vre, ki pa genyen a kè enterè yo e ki pa reprezantan pli wot aspirasyon yo, mwen panse ke li nòmal ke yo fè de revandikasyon. Kòrèk. Alò, avan n al jwenn lòt envite, n ap salye Doktè Jean Henold Buteau ki rejwenn nou. men pa pou emisyon an. Pa pou emisyon. Nou ta byen, ou pa t menm wè si l la, André. Ou tèlman dezòd nan telefòn ou. M pral mande w se swa m envite telefòn nan oubyen ou menm. Men m p ap ka pran nou tou de ansanm nan emisyon ak ti bri sa a. Wi, alò, Doktè Buteau, se yon zanmi ke m tou pwofite okazyon an.